Mwen manje 5 ti grenn nuggets. E ti sa bouch la ta pran. 2000 years later. Bonswa tout moun, jodi a m vini avèk Bonswa tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abone yo. Videyo jodi a se yon weekly vlog. M pral kòmanse fè weekly vlog. M ap start jodi a. Jodi a kon samdi. Yes, jodi a samdi. M ap start jodi a pou nou ka wè èske m ap ka filme. Mwen pa gen tan, m pa gen tan. M pa konn kòman m pral jwenn vlog sa. Ti kras, ti kras, l ap koupe, l ap koupe, l ap koupe, l ap koupe, but n ap jwenn li kanmenm. N ap jwenn li kanmenm. Gade eta blind yo, guys. Chat la. Florida rache tout blind yo nèt, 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 nèt. Jis pou l ka gade deyò, gade. Li fè cho, Fabrice poko janm al mete AC a nan kay la. Li pran boutèy beliz la, al mete bò pòt la pou l kore l. Florida manje tout blind yo. Sa e, talè a m sot fè Fabrice monte sa pou mwen, m pral mete yon rido. M poko ap achte blind met nan kay la mwen menm. M poko ap achte blind met nan kay la paske yon chat, chat la plede manje yo. Si m al achte yo la, m konnen pou granmesi m ap achte yo. Chat la manje yo, l kraze yo. Kounye a yon rido m pral mete la pou m bagay. Epi pou sofa m yo guys, nou ka swiv nou wè m pa gen, sa e youn, sa e lòt la. Yeah. Pantalon Fabrice, grès machin ki tonbe sou li. Pou sofa m yo, nou ka wè m pa gen zòrye, m pa gen kousen sou yo. Right? M retire kousen yo. Depi lè m gen bebe a, yon lòt bagay ankò, Florida ap fè mechanste, Florida gate nèt. Li pipi sou tout sa, se yon bagay m konn mete, yon bagay jwèt pou timoun nan, m konn mete l atè a. Nou ka swiv plen mak pise ladan l. Si m gon moun ki vin lakay mwen, m ap wont. On bagay m bezwen achte la. Kòman yo rele yo? On vacuum pou m ka clean sofa. Florida pipi sou tout sofa yo nèt, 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 nèt. Li pise sou tout zòrye yo. M oblije retire tout zòrye sofa yo nèt paske n al lopital avè l, yo di l pa gen anyen, yo di l ke se chanjman ki genyen an. Li pa vle vin sou mwen. Men eta salon nan. Fabrice menm mete, m di nou sa, tout rad Fabrice tout kote, tout chosèt Fabrice tout kote. Men, yon grenn, yon grenn. Sa w tande a tou lòt grenn nan pèdi. Yon grenn. Yon grenn. Sa e melon m t ap manje. Bonjou tout moun, jodi a se yon lòt jou li ye. E m te kòmanse fè yon vlog, m fè 2 jou m pa janm manyen kamera. Jodi a m repran nou pa may de rad la avèk soutyen an. Nou konnen m ap bay tete, donk si m pa met soutyen, lèt la ap koule. E Pumpkin ap fè yon ti dòmi, m pral lave asyèt, m ouvè kamera pou m wè konbyen tan m ap gen pou m filme. Paske l gentan ap bat ti bouch li la. Depi w wè sison an nan bouch li, l ap souse l, konnen l poko byen dòmi. Depi w wè l lage l, li byen dòmi. M al lave asyèt. Kabann Pumpkin nan. Se kabann sa kraze. Bon, m avanse la pou m montre nou. Se kabann sa kraze, m pap ka revoye l tounen ankò. Paske m pa janm ouvri l. M plis ouvri, mwen ouvri basinèt la. Paske basinèt la, m ka trennen l nan salon, m ka trennen l nan kizin, m ka trennen l nan sal a manje a. M plis ouvè basinèt la paske l pi pratik. Depi lè bwat sa vini an, li la. Lakay mwen chaje bwat. Bon jodi a guys. Li fè bon. Mwen tande l fè bon, l fè bon. Li nenpòt 67 la. Summer times. Nenpòt 67. Kounya m fini. Pumpkin ap dòmi, li still ap dòmi, dòmi repran l ankò. E m pral mete, m pral gad sa m ka kwit kite pou Fabrice paske m gen manje la. Mwen menm m ka, m ap manje l. Fabrice apre 2 jou, li manje l jodi, anba fòse l ap manje l demen. Apre sa l p ap manje l ankò. Donk wè m gen rès la la m ap manje l. M pral fè manje pou li, m pral gade sa m ka fè kite pou li, yon salad oubyen yon bagay kèlkonk. Epi pou m vin repoze m, m ap gad si m a gade, tande albòm Wendyy a. Depi avan mizik la sòti, jan m fanatik Wendyy, m poko janm ka tande l. Lè w gen timoun, ou gen yon pakèt bagay ou te konn fè kòmsi m te ka kouche la, m tande mizik Wendyy an, m fè tou e tou. Kounye a m pa vrèman kapab. Gen de lè timoun nan kriye l, kriye l, kriye l, kriye. Se sa fè lè m al ka yon moun, m pa t ko gen timoun, m pa t konn fè l. Alovwa kounye a m gen timoun, m p ap fè l. Kòmsi lè m al ka yon moun pou m wè kay li pa ranje, moun nan pa fè travay, kòmsi pou m kritike l, pou m ap di entèl salòp, entèl pa kapab. Pafwa ou pa kapab. Pafwa jis salon an m clean. M kite chanm nan konsa. E lè m al dòmi leswa, l konn 2 zè di maten. M pwòpte chanm nan. Paske m konnen m pa yon moun k ap rantre nan chanm mwen. M gen yon moun ki ka vin la e nan salon an l ap chita. Swa l ka yon moun ki gen timoun, eseye pa twò kritike moun nan. Mwen, yon bebe m genyen. Ok, gen moun ki gen timoun ki mache, k ap gaye jwèt agoch, gaye jwèt adwat. Swa l kay timoun ki gen, kay moun ki gen timoun. Si w konn abitye kritike l, eseye redui sou sa. Paske moun nan pa gen tan. Lè w gen pitit w a konprann. Si ou menm ou gen pitit, ou gen 2, 3, 4, 5 moun lakay ou k ap ede w clean, ok. Men lè moun nan pou kont li, bagay yo difisil. Mesye a leve. m ap kite nou la. M swete ke nou enjoy videyo a. Pa ezite abòne, kòmante, pataje. M ta fè videyo a pi long, m pa ka fè l pi long. Mèt mwen leve. Li leve. Bye! Pou sison an l ap kriye. Li poko leve. Detan sa m al fè manje a timoun. Li tèlman fè bon, m pran Pumpkin pou m al mache avè l. Gon ti pak bò lakay la. Nou al mache nan pak la. Li fè bon, summer a kòmanse. M vle enjoy chak grenn jou nan summer a. Bon, malgre m gentan rive nan pak la, timoun. M ap mache, pa vrèman yon gwo pak, just yon ti bagay byen senp. Sa k fè m renmen kote m vin rete a, chaje pak. Nan Massachusetts ou gen summer a 2 fwa, m just vle pwofite. Epi m wè Pumpkin renmen lari, kòmsi lè w nan lari avè l, lè m kanpe deyò avè l, lè l pa fè bon, lè m kanpe deyò a, lè l fè bon, lè m kanpe deyò avè l, li mèt ap kriye, li pa kriye ankò. Donk, m di, you know what, ban m fè yon ti mache avè l. M vin mache a yon moun, l ap dòmi. Li t ap fè pès, kounye a l ap dòmi. Kou summer a, kou, men m di summer. Wè, nou prèske nan, yeah, nou prèske nan summer. Summer pou Massa, summer kòmanse 21 jen, I think. Donk, pral tèlman gen moun nan pak la la. Bò lakay la, sa pa manke. Pak a gogo. N ap fè yon ti mache. Bon, men mwen, m tou ti mache Ayiti mwen, paske m rete an semèn nan, m rete anndan nèt, nèt, nèt. M pa janm sot deyò. Wi, chak pitit sa ri, m anvi kriye. Premye semèn, premye fwa lè m ap wè l ri, m kriye. M kriye tèlman m kontan. Tankou m damou sa. Gade, m pa filme figi yo. Gade de timoun nan pak la, yo sot lekòl, len chita sou lòt. Bon, mwen si m ka zoom yo. M pa filme figi yo. Nou wè timoun yo? Nou wè eta timoun yo? He! Yo pa menm sanble gen 12 an. What the? Wi. Yo pa sanble gen 12 an non. M pral pase pre yo timoun pou montre nou. M pap filme figi pitit moun yo. Mezanmi timoun, timoun yo ap bo. E sa k fè sa m pa renmen bò isit sèlman. Tou lè de paran ap oblije ap travay pou peye bil. Mwen menm, mwen menm, m ap travay yon lè, lè Fabrice antre, mwen menm m al travay oubyen tou lapòt. No! Paske w pa gen kontwòl timoun nan. E, e, e wont m wont filme timoun yo wi. Gen granmoun nan pak la. Pou yo pa di, ou konnen moun isit pa renmen moun filme yo. Yo, ban m vire kamera a, n ap wè yo anba a. Oh, shit! Li chita sou li. America fini. Y a valiz lekòl yo bò kote yo. Gade yon kaka. Lè ou al travay, man ou al travay, ou pa ka gen, vrèman gen kontwòl pitit ou. Ou konprann? Li fè sa l vle, l antre lè l vle, paske si nou toulède travay mat, travay nan menm lè, kiyès k ap take care timoun yo? Kiyès k ap fè edikasyon yo? Hey, m sezi. Mwen sezi. Yo, s on bagay ki gate, ki fini avèk moun wi, kòmsi ou nan peyi sa la. Fini a pitit ou wi, si w pa gen kontwòl tèt ou, panse ke fè lajan, fè lajan, fè lajan, fè lajan, fè lajan, fè lajan. Pitit ou ap pase mal. Annik travèse lage yo, yo desann, yo antre nan pak la, yo vin fè womans. Kounye a la, paran ap redi, yo rantre lakay yo lè yo vle. That piss me off.